Se o, èske w wè lavi? Jan m t ap byen pase men, kounye a gade bous mwen. Gade bous mwen. Bon, sa m fè vye tenten sa yo, hein? Men, lè w gen bous ou, ou pa gon yon goud ladan l. Lavi, gade yon desanm, pa gon goud nan bagay yo menm pou manje. Oh, oh. Bon, kisa mwen gen pou fè nan lavi sa? Tout moun ki bo pa janm ba w yon goud. Hein? Se ou. Antre. Ah, vin wi moun. Pa anyen w ap pote. Vin wi moun. Ah. Yo, sa k gen la? Yo, men sa patwon mwen an wi. Hey, Hyppolite Florvil wi. Ki patwon w ye la? Ou pa yon nèg ki te dwe m kòb la? Misye menm wi men. Yo, se a patwon m kote devan la, li ban m dwa. Ebyen mèsi anpil wi pitit gason. Ey, ki mòl misye ap moute la? Tonio! Tonio! Yo, pran kòb mwen frè. E de chantè pale. Wè rans ki gen isi mesye. Yeah yeah depi nou wè vizaj la nou tande vokal la nou gentan konn kisal ye deja. Pipo retounen ankò poul vin ban nou plezi. Kote nap jwenn bèl teks sou chanèl la bèl feyton epi pa bliye Pipo ap swete nou. Joyeux Noël 2023 epi. Bòn ane 2024. Pandan nap jwenn feyton an nap jwenn tek pa bliye. Abòne. Pataje. Epi. Like.